Alelouya, mèsi Senyè. Di Bondye mèsi. Èske nou genyen kontantman nan kè nou jiska prezan, malgre tout sikonstans n ap wè k ap fèt devan nou ke nou pa renmen? Men Bondye li menm, li san parèy, Bondye li menm, li gen kontwòl tout bagay nèt. Gide m, Senyè, pou m ka gide pye moun ki pran move chemen. Ban m manje pou m kapab nouri moun ki grangou ak lamann ou. Sèvi ak mwen, men mwen, Senyè, kondwi mwen tout kote ou vle. Jouktan mwen wè fas beni ou, pou m pataje glwa ou ak jwa ou. Gide m, gide m, Senyè, pou m ka gide pye moun ki pran move chemen. Ban m manje pou m kapab nouri moun ki grangou ak lamann ou. Amèn. Nou bezwen Bondye pou li gide nou nan moman sa yo, nan moman difisil sa yo. Se moman kote nou menm ke Bondye ba nou fè yon travay sou tè sa a pou pitit li yo, pou nou fè travay sa, pou nou pa pè, pou nou pa dekouraje, pou nou pa pèdi espwa laglwa li nan lavi nou, pou nou fè travay sa. E m kapab di nou, lè grif Satan deyò a, dwe genyen de bèje ke Bondye li menm, ki se bon bèje a, mete pou ede brebi sa yo ki nan sitiyasyon difisil. E m di Bondye mèsi dèske li itilize legliz sa pou li fè travay sa. Se vre, genyen moman sa yo kote ke gen de pastè ki santi yo, yo menm sa pa regade yo, sa k ap pase a. Men nou menm, nou pa ka wè li kòm se yon bagay ki pa regade nou. Lè genyen laperèz ki blayi sou tout yon kominote, e kominote sa ke Bondye rele nou pou nou sèvi, nou pa ka bay legen. Nou pa ka fè kòmsi nou pa wè, nou pa santi, nou pa konprann sa k ap pase a. Nou dwe prezan. Lè Bondye rele nou pou nou prezan antanke pastè, antanke bèje, antanke sèvitè ke li mete pou fè travay sa, se lè moman yo difisil. E nou pa ka di nou pa ap viv nan moman difisil la. N ap viv nan moman difisil. E se moman sa yo kote nou menm, antanke sèvitè de Dye, nou dwe mande Bondye pou li travay avèk nou. Mande Bondye pou li ba nou fòs avèk kouraj pou nou fè fas avèk difikilte yo. Si nou menm ki se de kòmandan ke Bondye nan lame selès li a, li mete devan pou batay. Ah, nou pa ka al kache. Nou dwe nan batay sa avèk pèp li a. E se priyè mwen pou chak pastè ki ap sèvi Ayisyen yo, pou yo menm yo soti, yo fè tande pale, yo fè tande bri yo, yo fè konnen ke yo la paske pèp la bezwen yo nan moman sa. Jodi a la nan sèvis, jodi a gen yon seri de chante ke nou chante a Bondye dirèkteman. Paske chante sa yo, nou pa jis chante yo pou n ap pran plezi ladan yo. Se chante ladan yo pou nou jwenn fòs avèk kouraj sou sikonstans laperèz ki blayi nan lavi nou. Yon chante kouwè Le cri de mon âme s'élève vers kiyès? Vers toi, vè Bondye, vè Jésus-Christ de Nazareth. Paske se ladan li nanm nou ap jwenn repo. Nanm nou ape jwenn yon soulajman. Se nan Bondye. Lè nanm nou frape, lè nanm nou brize, lè nanm nou dekouraje nan sa k ap fèt la yo, ebyen nou leve yon kri bay Bondye. Nou di Bondye, nou santi nou about. Nou di Bondye nou bezwen prezans li nan lavi nou. Nou di Bondye nou konnen li egziste. Nou di li ke se li menm sèlman ki kapab fè yon bagay pou nou nan moman sa a. Dezyèm chante a nou se te Mon seul appui, c'est l'ami céleste. Ah, se vre! Alò, lè w wè nan sitiyasyon kote ke yon seri de moun, yo menm y al kache, ou menm, evantyèlman, oubyen esansyèlman, sa w ta santi w ta fè tou lè w wè lèzòm bò kote w al kache? Ou santi w ta dwe al kache. Men nou di Bondye mèsi paske li menm, li se kote pou n al kache a. Lèzòm al chache kwen pou y al kache, lèzòm fè silans nan kachèt yo, nou menm n al kache ki kote? Nan Bondye. N al kache nan li menm, n al kache, n al kriye nan pye li, n al mande li pou l fè nou gras, n al mande Bondye pou Bondye li menm li tande nou nan sikonstans sa a. E nou konnen ke l ap tande nou. Gon lòt chante ke nou te chante an anglè. Surrender it all, withholding nothing. Lage tout kò nou bay Bondye. Menm yon ti kras nou pa kenbe pou nou menm. Lage yo bay Bondye. Lage kò nou bay Bondye paske se li menm ki di li kapab soulaje pwoblèm nou yo. Se li menm ki di pote tout sa nou genyen yo. Bon oubyen pa bon, pote l bay Bondye. Bondye ap fè nou gras. Bondye ap fè nou wè limyè li nan mitan fènwa yo. Bondye ap fè nou wè lapè li nan mitan laperèz ke lèzòm mete nan lavi nou. Gon lòt chante nou te chante. Mes yeux ont vu la gloire de Jésus-Christ notre Sauveur. Yeah, ou bezwen sa. Oh, fò pa gade tout presyon k ap bay yo, fò pa gade tout aksyon k ap bay, k ap fèt yo. Fòk ou pa rete sèlman ap tande tout vye pawòl k ap pale yo, kote ke y ap fè moun lòt nasyon yo pwoblèm. E nou menm n ap poze tèt nou kesyon, kilè y ap vin sou nou tou? Ok? Donk kounye a, fòk ou pa rete avèk zye fizik ou pou ap gade sa k ap fèt yo, paske lè w ap gade avèk zye fizik ou, tout sa k ap fèt yo, l ap ba w laperèz. Ebyen, fòk ou wè la gloire de Jésus-Christ nan mitan tout sikonstans, nan mitan tout bagay. Jezikri li menm, li genyen kontwòl sikonstans yo, li genyen kontwòl pwoblèm yo, li genyen kontwòl tout lèzòm k ap leve, k ap fè yon pakèt sa k pa sa. Bondye gen kontwòl yo. Bondye gen kontwòl yo e pa okipe yo. Bondye ap mare yo. Gon lòt chante nou te chante ki di, konfye m nan Dye. Konfye m nan kiyès? Konfye m nan Dye. Lè bagay yo vini, lè sikonstans yo vle toupizi nou, nou konfye nou nan Bondye, nou lage nou nan Bondye. E lè nou fè sa, hey, nou gen viktwa. Nou gen viktwa. Kèlkeswa sikonstans kote ke laperèz anvayi nou, laperèz di nou pou nou fè sesi, pou nou fè sela, ebyen, men sa pou nou fè lè laperèz anvayi nou, li di nou pou nou fè sesi, pou nou fè sela. Nou dwe ale nan pye Bondye. Laperèz pa gen okenn lòt bagay ki bon ke l pral di nou fè. Men nou menm nou dwe leve, nou dwe leve kanpe pou nou lage konfyans nou, lage tout nou menm nan Bondye. Paske dènye chante a ki te chante a, li di, "Our God is greater." Bondye nou an li pi gran. Bondye nou an li tou pwisan. Bondye nou an, se li menm ki genyen kontwòl tout bagay yo. Piga nou dekouraje. Piga nou panse ke Bondye li menm li pa gen kontwòl, pandan li menm li gen kontwòl tout bagay. Ok? So, n ap genyen viktwa. N ap genyen viktwa nan mitan sikonstans nou yo. E Bondye ban nou viktwa, nou menm n ap pran viktwa.